te gen sa pou m te di w. Kòman w fè tripotay konsa? Kòman sa? E gason yo, pa ka ap rantre nan bagay moun konsa. E gason yo, tripotay twòp. Tande, tande, ok, wi, wi. Paske m al fè yo kenbe Stéphanie an. Ou pa nan dwa w pou fè yo kenbe l. Èske mari l te ba w veye l? Ah, w ap sipòte bouzen? Yes, e zanmi m li ye. E zanmi m yo pa t ba w veye l. Nou vole menm degre. Yeah, nou vole menm degre. Menm klorat yo, menm payèt yo. Non, tripotay pa bon non. Y ap antere w anvan lang w ap antere anvan kò w wi, Jojo. Se mache toutouni nan kay lan, fè ti dejene pou mari w, tout pozisyon w potko bay yo, bay yo sou kabann nan. Aswè a la w ka kòmanse. Toutouni nèt, jan w wè m di w lan. Ou ta renmen wè pou m ap mache toutouni? Pase. Sa k pran la? M pa wè sa pa m konnen non. Ey fout! M pa ka manyen besti m kounya? Besti. Ou byen move, sa k pase? Pandan m vin la, pa gen pyès moun ki vle rantre lakay mwen la. Ou konn gen moun ki nan abitye wè menm. Jis mande w paske bagay yo konplike nan moman la. Ah non, m konnen yo konplike. Ou konn dènye fwa m te lakay ou a, misye kouri bay, sesi sela, m manke pèdi vi m. Kiyès, Jojo? Bon, sa w ap di Jojo, si w konnen Jojo, se misye nou bay avè w tou, ou konn misye byen konsa? Ou kwè Vanessa ap koze avè m? Ou pa renmen manzè? Pi bon toujou. M konnen w, wi. Plan ap pi bon. Ake. Manzè vin koze avè w, sa w di l? Ou di l plan ap pi bon. Oh, w ap pran pòz, w ap antre kay manzè, w ap pale sa manzè, w al lakay li. Men Toutou, M ap konn tout sa k ap pase lakay manzè. Ni ou menm, ni manzè, nou pa bon moun non. Yo, banm bouk la. Yo. Sa k regle menm? E m apèn sot voye enfòmasyon yo pou ou wi menn, voye foto yo pou ou tout bagay yo wi. Ou gentan jere tout pakou? Ebyen pa gen pwoblèm non menn. Ebyen pa gen danje menn. Wa di m sa k tonbe ok. Banm gade foto a m wè.